Sherley! Wi! Ak kiyès ou t ap pale fò konsa, Sherley? M pa t ap pale avèk okenn moun non. Ebyen, nan rèv m te ye, m tande w ap pale trè fò anba l. Kapab sa. Ou genlè fòl. Bèto genlè pran tèt ou nèt. E pa manti non, sis. Tèt chaje. Palan de sa, m te wè gen fwi ap sòti. Ou menm ki te voye l? Oh, non. Mwen te fin ba l manje anba, m pa wè l la. Wi, m wè l byen fre ap sòti. Pa konnen, m ap tann li vini pou m konn kote l t ale. Bon, l t ap vini. Fò w veye nèg sa wi, paske monchè, kapab se kay lòt fanm l ale tou, ou pa janm konnen. A sis, pa di sa w ap di a. Pa di sa, tout sa ladann wi. Sa vle di kiyès ou menm ki kapab pran yon sèl nèg pou kont ou? M pa kwè w. Sa w ap di konsa sis? Antouka, lè l vini m ap pale avè l. Ben sa n ap fè? N ap desann? Ebyen, an nou desann non. Men ki vakam sa k gen nan kay lan la mesye? Ayiti e sa w kite pou mwen la pou m manje men. Gade, gad jan kay sal menm. Gèl la pa fè anyen nan kay la. M pa konprann. Bon, ou pa fè anyen la, gade, gade eta bann bagay la, gade. A men, on moun ou te bezwen pou te travay avè w? Kòmsi w te bezwen moun ki pou vin travay la menm tan pou l bose tou men. E ou konnen, gade m byen pou wè èske m sanble yon moun ki ka travay avè w. Gason konn fè travay tou wi. An sa vle di la ou pwòp sou kò w la epi anndan kay la menm sal konsa menm. Gason konn fè travay tou, m ap travay avè w pa di pou mwen. M sot nan lari la, m sot brase pou m fè aktivite menm tounen sot cheve w ap di m sa. Gade eta gèl la menn, shit. Jan w ap pale ansanm la kot mwen ye. Ou te dwe kòmanse fè travay deja, fè manje manje. E sa pou di menm? Kay la la, li pa E sa pou di menm? E sa pou di menm? Ou pa gen anyen pou di? Paske m pa gen anyen pou m fè, m al pran on yen afè. Ah, se yon moun ou te bezwen pou te travay avè w? Ou gen sou nou wi nou menm. Eta manzè menn. E sak fè w tande menn lè nèg yo deranje w ak ou menn nèg la gen rezon wi papa. Anben vin banm kou an ou menm, grenn ou pa plen mon, e kou a pou vin banm wi. Enben ok. E mwen k fè mal wi, m pat sipoze vin la. M te sipoze rete nan lari a menn. Ay wap soti menn. Sa k gen la? Poze ak egri menn. Ah tèt frèt menn. Poze. Ap byen pase. Ah poze a men ou pral lakay wap soti kote wap bay la. Ah gèl la ap bay pwoblèm lakay la, m ba gèl la lòt bò a. Ou bal lòt bò a frè, kèk nèg li bezwen mennen la pòch a. Yo zanmi, zanmi, m konnen w on alè lò renmen, non pa lè lò renmen. Pa nan lojik sa a nèg non apa. Antouka frè m, kalme w. E pou vye m tap pale w, kòm ou pa nan lojik sa, m kite sa. Men pa de ou m vin pale w pa. Avan yè m rive kot chèf la, w wè chèf patnè nwa a menm. Yo baz! Depi nan 300 mèt, se si on nèg gen pwoblèm, son nan anbilans ou e misye pou tcheke. Yo zanmi bay tripotay sa fò kitel tou papa e bagay sa e bagay sou moun li ye fò konn sa ou pa ka kòmsi moun yo lakay yo menm wap wap veye moun yo non papa. Kiyès ki tripotay la? Yo pa gen respè pou moun non. Men ou pa gen respè pou tèt ou avan. Non monchè, pa wè l konsa monchè. E zanmi nou ye. E zanmi nou ye. M wè yon bagay menn, e lòt moun m di sa menn. E ou m di sa wi menn. Avèk Bèto m gen pou m di sa menn. Yo, m pa vle pou Bèto antre nan lojik tripotay menm jan avè w non papa. Nèg, sa pa rele tripotay, nèg la konprann mwen. Antanke zanmi menn, nèg la oblije konprann mwen. M jis di nèg la sa bon. Ok, a yon lòt moun pou m al di sa? Ah, respekte tèt ou tande zanmi. Ou pa gen anyen pou fè menn. Wè, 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 wè kijan w konprann bagay yo. M ap ba w yon bagay pou met sa nan kran ou pou veye madanm ou an, pou fè m konnen. M se pa kounye w antre nan madanm mwen tou. Yon konsèy dami m ba w wi zanmi. Yo. Lè m di, e pou byen. Li p ap bon pou ou non papa. Bon m di w, li gon lòt nèg la, e mwen l ap fè mal. M konn yon bagay ou pral pi kriye, m pale w menm. Kòman w fè konnen l gon lòt nèg menm? Oh. Misye, kòman w fè pale konsa zanmi? Piga fanm sa e mare l mare w non, paske m wè ou pa vle tande anyen de li menm. Ou genlè mare nan pye kabann misye. Ou pa gen, e gason. Ou wè si e mare yo mare l, fò yo mare djòl ou wi menm. Antouka patnè, mèsi anpil. Mwen e derespekte w vin derespekte m frè m. E ou voye m ale tankou mò. Papa. Antouka baz, si l bon pou ou a wè l. Se konsa papa m pa eseye zanmi papa. Nèt la bèl wi bebe. Anpil cheri. M renmen sa lakay mwen. Ou toujou fè tout bagay ou konnen pou fè m plezi cheri. Ou konnen bebe. Cheri m bezwen w wi. Enben cheri nou la nan bebe. Sa kap pase konsa cheri? Fò w vin la w pa salye cheri. Pa enpòtan cheri. M pa fout konprann. Kòman sa pa enpòtan? Men cheri kalme w. Wi sa pa enpòtan. Se pa enpòtan bebe. Kòman pou m kalme m nan? Ou genlè panse wap vin tann, wap vin rann tout fanmi m e lavi mwen posib isi a. Cheri, jis eseye kalme w epi m va eksplike w sa ki pase. Map tande w. Cheri, talè a. M ap sòti. Kote anlè a. Pou w al di sista w nan machin la. Se ke m pa konprann li fason li gon on lè biza lakay li ansanm avè m. Kote ke l ap kole sou mwen, l ap di m ke li santi ke m santi bon. Èske li pa ka madanm mwen tou? Oh oh, m pa konprann. Fò m al mande l oubyen? Paske m pa kwè sista m ap fè yon bagay konsa. Si m byen konprann, ou fè m konfyans se pa vre? Si m di w men sa sè w fè m, se konsa ke ou reyaji, kidonk ou pwouve m ke sè w ka fè mwen, se pa vre? E pa de kesyon pa fè w konfyans non. M jis pa kwè sista m ap fè w bagay konsa. Ban m di w yon ti bagay cheri. Panse dat nou ansanm. M pa al dèyè lòt fi deyò, fwa m t al dèyè sè w. Ou parèt kare a m annik parèt la m salye w just li tchipe epi li vire do l ale. Men non cheri, li t ap toujou fache paske w vin la ou salye l ou pa salye l. Ebyen vwala cheri, se reyalite a sa. Se sa l te fè m maten an ki koz ke m vin la m pa salye l. Cheri ann kite bagay sa. Sa tèt ou te ye, m wè w sòti yon kout pye ou rantre yon lòt kout pye. Cheri, m pa fin konprann. On moman w dous avè m, on moman w cho avè m. Sa w ban m la? On dous on cho avè m la? Men non cheri, ou pa ka sòti yon kout peny pou rantre yon lòt kout peny. Kiyès ki penyen w? Cheri, pa di m ke ou gentan bliye si yè te samdi. M pa konprann sa. E konnen, le samdi, m toujou rele pou m di m ap vin penyen an dimanch. M ta ale la maten, m t al penyen, cheri. Non, ou te la avè m, ou pral penyen, w ap jis di m ou pral penyen. Men kisa k t ap sot sou ou? Men mon amour, m konnen ke w toujou konnen m al penyen chak dimanch maten, cheri. M pa janm konnen non. Ou pa janm konnen boubou? Non, m pa janm konn sa. Ou pa konnen m penyen chak 8 jou, cheri? M pa janm konn sa. Wi, ou te m ap jere. Paske mwen toujou penyen w. Ou te m ap jere afè zen avè m, se yon se yon show w ap fè la avè m. Ou pa ka konnen vre. Wi, m pa konnen, m pa konnen. Epi, pandan w ap pale a tou menm la, w ap vin monte kò w sou mwen la. M te sot la maten an, pa gen nan tèt ou non. Cheri, se fi m ye wi. E fre de wat. Sa di m pa dwe konnen ou pran lè w al penyen tou lè w met nan tèt ou? Men se ou ki te ban m kòb sa. Se kòb ou k achte grèf la. Men non cheri, ou jis mande m yon kòb, ou pa di m sa w fè kòb la. Ou te wè tèt mwen lèd epi ou jis mande yon kòb epi m al penyen. Ben kisa non? Ou menm ki pou ban m esplikasyon kiyès ki penyen tèt ou. Cheri m di w ankò cheri m sot penyen nan studio. M sot penyen nan studio? Wi cheri. Ebyen ok. Men an pasan, kòman w fè bèl konsa? Kòm toujou. Waw. Sèlman ti soumoun rele rele kòman ankò e Niki. L ap gen prèv la cheri. Tout bagay kòmanse nòmal. M gen prèv. Bagay yo kòmanse mache. Pa t vin la non. M pa ka tande lè w ap di m sa. E pa la li leve ansanm avè m, ou pa konnen l? Ou fè kòmsi ou pa konn Niki. M pa twò konprann ou tou. Paske jan m wè w ap defann ti vagabon sa la, ou gon yon je pou li kòman? Kòman sa? Si l p ap fè anyen, sa vle di pou m di w l ap fè yon bagay? Li pa ka vin wè nou la? Se pa la li leve ansanm avèk nou? M pa twò konprann lè w di vin wè nou an. Kòman? M pa t konnen l yonn, li pa zanmi m de, ou di m ke w konprann, si pa ka vin wè nou, kòman nou an? Ebyen e nou li vin wè, lè l vin la e nou l vin wè, e pa mwen l vin wè sèl non, li vin wè nou. Ou pa twò wè jan l te fè li voye pye m lòt bò pou li vin chita? A e pa vre cheri. Li te parèt, e parèt li te parèt pou l salye nou, ou menm ki t ap pran pòz jalouzi. E pa vre. Wè pou Niki sa, sa w vle pou li, w ap tounen tande. Oh oh! Wi, wi.